Non, paske ou konnen depi aprè lanmò manman m ak papa m, oh, bagay la pa bon menm kounye a. Yon gran sè m t ap viv nan kay la. Men lavi a pa t twò bon antre nou paske nou te toujou nan diskisyon, nou te nan kont toutan. Men kounye a li pa la, l al Andeyò. Ou fè l kite ale non. Fò w di bagay la byen wi menn. M konnen w yon ponp. Pandan l ap pale w pou ti gason, ou fè l kite kay la kounye a w ap vin di l kite kay la. Ti gason te ban mwen an. Bon medam, sa nou gen la, apa nou sòti pou nou fè diskisyon la. Sa tèlman soumoun, m pa konn pase kisa. Li pa pi piti? Wi, men genlè li t pi gran. Pi piti pi rèd. Genlè li t pi gran. Paske mwen l anvi pran wòl pi gran. Pa bezwen di m anyen frè m. Piti, pi piti pi rèd. Ap fè ti tèt djòl ou pale wi la. Wi men, l ap fè djòl li, l ap fè djòl li long. Men, bouch pa m l ap fè pale. Men m kwè m pi piti a. Se men nan pla menm li te kite bouda w wi. E mwen pou dirije w wi. Ou pa ka dirije tèt ou Andrea kounye a e mwen a dirije. Enben medam, di m byen, sa k gen antre nou la? Paske mwen, m pa konprann anyen, m wè diskisyon sèlman n ap fè. Di m non. E vle jwe wòl. Nan bay kiyès ki pi gran la non antre nou? M di w sè men nan pla menm li te kite po bouda w. M byen di w, ou pa ka dirije tèt ou, pa panse ou ka dirije m. Men nan fim ou t ap wè sa non Andrea. Ou menm ki pa t ap ka jwe l. Men nan fim, tande! M repete l pou ou ankò. M repete pou ou tou wi, ou pa ka. Pisan nil kote w ye. Wouyy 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 medam nou kòmanse bouyi tèt mwen banm di nou yon ti pawòl nou konn sa pou nou fè nou jis kòmsi nou aranje sa pou nou wè kijan na kole tèt nou ansanm pou nou viv paske m pa wè sa pou nou viv nou manman nou mouri papa nou mouri m panse ke nou 2 a nou ka rete. Bon m panse e nou te vin nou te soti epi ou te ka vin pataje ide a zanmi w nan men mwen afè paw ou vin regle. Ou te di m n ap soti, m te panse yon bagay ki konsène nou ou t ap vin regle, men mwen afè pa w ou vin regle. M te konnen m pa t soti non. Mita, ou konn poukisa m vin kote w la? E ou bay semèn pase Limena sa t ap esplike mwen de kijan manman m ak papa m te mouri, ou konnen sa kase m anpil, sa ban m anpil pwoblèm, m pa ka dòmi menm. E pou jan y ap di m li mouri an, pou jan y ap di m manman m ak papa m mouri, sa fè m mal anpil. Bon, mwen menm avèk sè m, nou deside pou n pa kite sa pase konsa. E nou deside pou n tire revanch pou lanmò manman nou ak lanmò papa nou. E si se zam pou n kenbe, pou n tranpe men n nan san, m p ap pè fè sa. E fò n jwenn jistis. Nonm sa pa janm gon lè fini. Ayy! Bon, mwen, jodi a la menm, m pa sou sa ak li, m pa sou travay. Jodi a m vin nan ti radyo sa la. An se kèk Tropicana. Jodi. Kèk kote m ye? Makèt mwen konnen byen m pa ka ouvè a. Makèt mwen pi fou pase ranse. Li pran radyo sa l lage nan mwen. La jodi a la m pral byen pase la. Kote non an? Kote non an dat sa? Li ta vin ede m ouvè. Country Records. San domine m, chan okipe lespri. Oh yeah yeah. Se vre m apèn rankontre w. Yeah yeah. Se kòmsi ou te deja nan vi m. Wow wow, met men w nan men m, vle mennen w travèse. Pou n al keyi fwi lanmou te rezève. Tout kò m ap tranble, m gentan pa ka kanpe. Twazyèm pye mwen leve l vle defòme. Se premye fwa sa rive m atite. Ann pa pran tan cheri pou n kòmanse. Gon fason touche m dekontwole m eksite. M pwograme, yeah. M vle karese w dousman. Fè ti beze dousman. Fè ti kache lè ou touche. Silteplè fon ti prete mwen. Kokoriko pa l bezwen kote pou li rantre. Li te tout moun sa, nan kenbe zam tou. Li di. M poko kenbe l non, men m vle fè sa. Ou konn poukisa? Paske m pa vle kite lanmò manman m avèk lanmò papa m konsa. Fò m jwenn jistis ak moun ki fè sa. Antouka zanmi m, mwen m toujou la pou ou. Nenpòt bagay, ou ka kontakte m. Men, e ou konn sa w pral fè a. Ale Tati, èske w rekonèt moun sa yo ke ou pral tire lajan? Bon, li ta vrè di ou konnen sou ti bout tè sa n ap viv la la depi w bezwen yon moun, ou pa ka pa jwenn li. Sa vle di peu de chose, yon ti bagay trè tou piti, trè senp. Sa k ap pase la? Oh oh! Sa vle di la, jan m wè a la, kòb la gentan nan men w deja. Non, mwen men dèyè kòb la m vini. M wè w ap danse. Jan mwen non, non. Men m pa ka pa salye w non. Sa k genyen menm konpè? Afè m pa bon, dèyè lajan m ye, m ap regle bagay pou m ale. Kote, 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 kote chapo w? Ah! Tèt mwen pa la, lè fini m sere chapo a pou m desann lavil, m pa vle l sal non. Chapo a e pou m al lavil. Wi, m te di w kouzen m nan ap voye dèyè m nan. Ou dèyè m pye pou pye, mayo, pantalon. Vini konpè, ann fon chita. Men, oh, apa w gen radyo? Oh, n ap boulon won. Ann boulon won non. Men sa la, nou pa sou travay jodi a non. Timid. Ann boulon won, nou pral boulon won. M pa fin krè non. Bon ou menm Andrea, pa gen non telefòn ou kole non. Sa w di nan sa? La ou gentan lage m pou kont mwen, e pa vre? Bon ou pa la zanmi w. Men omwen w ta tande sa m ap di a. Te kwè nou te pale deja. Te kwè nou te pale deja? Jan w te di talè a ou te di m yo pi gran. E ou k ap pran dezòd yo mwen byen. Men w pa tande youn nan sa m sot. Tout desizyon w pran mwen avè w sèm. Ben ok manman. Kisa w konte fè menm? Paske si moun nan se yon gason, èske w ka konbat avè l? Jan de aksyon sa yo pral fè a, fò w gen lanmou, fò w gen materyèl lanmou, èske w konnen kote w ap jwenn yo oubyen èske w gen materyèl lanmou deja pou w al fè sa w pral fè a? M ap jwenn. Depi m bezwen m ap jwenn. Tati. Li bay ou pa konnen Nita. Wa mwen menm, si se anba yon jenn gason pou m al kouche pou m jwenn jistis lanmò manman m avèk lanmò papa m, m ap fè l. M prè a tou pou m ka jwenn jistis mwen. Kisa? M pale a la Tati, sa demontre m ke moun sa yo fè w mal anpil. Wi Mita, sa moun sa yo fè m mal anpil. Antouka moun sa yo fè w mal anpil. Antouka depi w gen materyèl, mwen menm m avè w. Bon, nan byen granmoun yo te kite pou nou, m pral kòmanse vann kèk ladan yo pou m achte materyèl epi pou m ka kòmanse fè sa m bezwen fè a. Pou m ka gen nan men m pou m fè sa m bezwen fè a. Enben oke Tati. Depi w gen materyèl, a nou 3 sa la, nou ka kòmanse. Enben oke. M konte sou ou wi. Dakò. Bagay sa kòmanse pote m, sa pwouve m kijan l trakase w. Pa yon bagay pou ret dòmi sou li non. Pran sa oserye. Bon, antoulèka m p ap rete non, Mita. Fò m ale pou m al panse sou plan batay la. Oke? Enben oke Kati. Antoulèka Kati m te kontan wè w wi. Mwen tou madanm. Anpil, anpil, anpil. Enben oke. M ta swete w avèk yon vye nouvèl men kanmenm se pwoblèm. Enben nou mete nou deyò a. Oke. Dakò. Sa se manman pasi. siwo k ap koule. Konsa mizik jèmisman k ap jwe l. Lapli fredone l. Oh yeah, met men w nan men m vle mennen w travèse. Pou n al keyi fwi lanmou te rezève. Gon fason touche m dekontwole m eksite. Vle kalme, vle karese dousman. Fè ti men san dousman. Fè ti kajole m touche w. Fè li pou mwen dousman. Fè ti kriye dousman. Fè ti kriye kò nan kò. Ou mèt vini dousman. Vini dousman. Vini, vini dousman. Avèk vini! Ey, talè konpè. N ap fòse fè vin pou n pale. Bon, konpè, ann pale bagay sa. Monchè, nou bay yon bèl wonm wi. Monchè. A kote konn danse. Konpè, kote w jwenn radyo a, konpè? Monchè. Ebyen, w ap ban mwen sa mal lavi. Lanmou. Afè men afè w, men malerezman. Bon, Andrea, sa k ap pase w la? Kòman sa k ap pase m nan la? Nan moman sa yo, e sou aksyon pou m ta kanpe wi, m tou mete m an rezo. M dakò a sa w di a pou n ta kanpe sou aksyon, men m poko gen anyen nan men m. Sonje se youn nan kay yo m met alavant. M poko jwenn repons pou l. Men nan moman sa yo pou m ta kòmanse pare. Men w twò cho! E pou sa m wè w gentan pran pòz deraye w fwenk. Oh oh! Gangster men. Ay! Epi gade mouri w pral mouri mal non. M pa gen pwoblèm pou m mouri a non men apre m fin manje manman a papa m epi moun ki pou ta touye m nan m ap gentan touye yo anvan. Wi ok mama. Andrea fin deraye sou mwen la fwenk pantalon l m pa konn kote pantalon l ye. Kilè w te gentan pran nivo sa? M mèt chanje, m ap tou chanje non, m p ap rele w Andrea ankò non. Ah sa w ap di a la pa enpòtan, sa pou nou fè e pou nou vanje yo, sa gen twòp tan. Ebyen ann ale non manman. Monchè konpè, jan m di w la, e avan kouzen an te voye yon lèt ban mwen, m te pote l bay e zanman m nan anlè a, li lèt la pou mwen. Li di ke li ap tann mwen anba a, paske l gen pou l pati, l ap kite vil lan, li pral nan yon lòt peyi, se mwen ki pral jere kay la pou li. M tou di l fò l fè plas pou nou de a, konpè, paske mwen m avè w se pye pou pye l ye. Li di m pa gen pwoblèm, sof ke pou m di w degaje w pou w jwenn kòb pou w peye machin nan, konpè. An, li di w pa gen pwoblèm. Wi, mwen menm sa k sou kont mwen e sèlman pou m pran pasaj bourik lan sot bò lakay la rive anba, wi, nan kafou an. An ben konpè, men sa m ap fè. Ti bout tè a, m ap mete l, m ap bay kenbe. Wi, a, sa e menm pistach li pa t ka fè ankò konpè. A! E diskisyon w ap fè a moun pou li, n ap bay sa vag. Gade avan sa k rive. Bon, si nou pa gen moun sou nou, nou mouri pli ta tou. Ou t ap remou ankò wi konpè. Konpè, jan m di la, bagay yo, genlè lavil pral chanje wi. Paske moun yo depi al nan vil la frè m. Kounye a yo pa nan mete boyo ankò non. Lè fini tou konpè, depi al nan vil la yo pa nan met boyo ankò. Yo tonbe nan gonm wi. Non konpè, gonm nan e pa konsa konpè. Oh, lè fini si nou gen moun sa nou genyen sou nou an konpè. Di kounye a pou n ta nan gonm. Yo pa ka sipòte nou konpè. Yo pa ka sipòte nou. Ebyen konpè, ou konnen nan youn Nan youn sa, nan sa non an te genyen, ou konnen, n ap bezwen. N ap bezwen. Oh, fò n mande l konpè, paske se kay nou pral jere nan vi. Men konpè, fò n ta al lekòl pou n te ka, pou n te ka fè l menm jan tou. Ah wi, nou pral nan kinde, ki, nou pral nan preskolè. Preskolè, nou pral aprann li nan preskolè. Apre sa, lè n sot nan preskolè, nou gen dwa al fè dènye klas lan. Apre sa, pou n ka tounen. Wi, konpè. E nou pral lekòl, konpè. Oho, e nou k pi sòt. Paske, mwen, depi lè kouzen m nan t ap montre m ekri non m nan, konpè, m te toujou enterese. E ou sonje premye a? Ou sonje premye a? Ah! M sonje l, wi. On bagay. Sa k gen la? M pa konprann Andrea jodi a menm mwen. Ou pa wè l? Ba, li fè l konsa. E, èske l konn pase tout fwa sa a? Ou. Sa rele e. Konpè ou kite m menm jan. Ay! Menm jan ou kite m konpè. Non konpè. E ou wè l endikape. Li manke on baton, li manke on baton. Ou wè l endikape. Li manke on baton. A wi. Li te manke on baton. E kounya sa e e. E. E konpè. E. E. M pral montre w kijan pou ekri non pa w konpè. Sa rele B. Wè li? Apa w fin fò? Konpè monchè, m pa konn aprann pou m Sa vle di ou di, m fin fè E endifòm nan. Apre sa, m mete ba. Wi. Apre sa ou di m fè sou li ankò. Konsa. E sa konpè. Konpè ou pa sòt tou non konpè. Ou ka aprann wi konpè. Men konpè lè w met lèt sou lèt. Ou mete E anvan apre sa w met B sou li. Li fè B E. Ay fout. B E B. M pa t ap konnen. Ah konpè. E konsa konpè. Men konpè, jan m ap di w la konpè, anvan n ale fò n te ka al kote non an, kote patwon nou an. Pase pou l mete bagay yo pi solid pou nou. Ou konn lè w prete yon bagay l pa pou ou, fò w konsidere l byen. Ou konnen, pou l mete bagay nou yo pi solid. Pase anba gen dwa pa jwe wi. A ben konpè, anvan w ale fò ta wè pè si yo vle. Wi, kounye a pou l ka ba nou yon ben chans. Wi, pou l ka voye nou al dèyè bon dlo. E konpè! E pi gwo tifi si yo vle a. E anba nan vil m tande l ye tou wi. E vre? Wi. M pa janm wè l. E nan vil m tande l ye. Ebyen mwen m pral jwenn yo nan vil lan tou. E kounya n pral fè bagay. Hey! Mwen menm, m met nan tèt mwen konpè. Wè ti, wè pi gran tifi si yo vle a. Depi w wè l pi gwo al mande l zanmi non. Hein, poukisa? Hein? Poukisa? I ka lougawou. Bon papa l dyab. Ah! Sa w di a e pa manti. I ka dyab. Men nou dyab tou. Nou dyab tou. Wi. E tou. Pa nou an gen tou. Konpè, e moun nan nou l te ye depi lontan. Ou te konnen m te gen je pou li. M te gen je pou li konpè. Wi. Si l te la toujou, menm ke m pa gen manman, m te ka fè matant ou al reprezante pou mwen. Oh! Sèl bagay, men si yo vle konn kanpe gwo chouk bwa pou moun ap rache pou li, m pa t ap ka rache yo konpè. Ou t ap bwote chabon. Ah, m pa t ap ka rache bwa sa yo konpè. Konpè wo. Ou pa t wè sa l te fè, sa l te fè non an ki t ap pale avèk dezyèm pitit li a? Kijan l te rele ankò? Ah! A patwon m ap travay lan, mwen prezante l ka a. Epi, mwen prezante l ka a, m pa t pale ansanm avè l. Lè patwon an di l ap ede m, m panse nan jwèt, plezante l ap plezante. Oh, oh, ti medam, si m ta wè sa l ban mwen, m sezi bagay sa. W ap ban m wè l? Non, m pap ka ban nou l la non, fò m ta yon lòt kote pou m kapab ban nou. Bon, pa enpòtan li menm, m gentan fè. Ah, wè pou ta wè m. Enben, ok. Enben, kote n prale la menm? Bon, nou pral abrite nou nan yon andwa epi pou m ka montre w. An bon vye kay lòt bò a, ann ale. Ann ale non jèn gason.